bèl eritaj ki vin pou mwen. Ala kontan mwen kontan pou pòsyon pa m nan. M ap fè lwanj Senyè a paske li ban m bon konsèy. Menm lannuit, konsyans mwen di m kisa pou m fè. Wi, menm lannuit konsyans mwen di m kisa pou m fè, m ap fè lwanj Senyè a paske li ban m bon konsèy. Menm lannuit, konsyans mwen di mwen kisa pou m fè. Mwen toujou mete Senyè a devan je m. Mwen toujou mete Senyè a devan je m paske li toujou bò kote m. Anyen pa ka brannen mwen. Anyen! E se poutèt sa, kè m kontan anpil. Mwen santi se tout mwen ta chante. Ata kò mwen m ap poze ak konfyans nan Bondye. Paske ou pa kite m kote mò yo ye a. Ou pa pèmèt ke moun k ap sèvi w la pouri anba tè. Non. Ou pa kite moun k ap sèvi w la pouri anba tè. Ou pa kite m kote mò yo ye a. E ou pa pèmèt moun k ap sèvi w la pouri anba tè. E se poutèt sa mwen kontan anpil e mwen santi se tout tan mwen ta chante. Ata kò mwen m ap poze ak konfyans ak Bondye, paske ou pa kite m kote mò yo ye a. Ou pa pèmèt moun k ap sèvi w la pouri anba tè. Non, non, Senyè, ou pa kite moun k ap sèvi w la pouri anba tè. Non, non. Alelouya. Frè e sè dans le Seigneur, nou salye ou avèk pawòl sa yo nan Sòm 16, e kòmanse nan vèsè 6 pou rive nan vèsè 10 la. Se avèk pawòl sa yo, frè e sè dans le Seigneur, nou salye ou. E nou konnen chak maten, nou pa janm neglije fè sa. Nou pa janm neglije kite yon salitasyon espesyal pou chak fanatik de priyè matinal. Nou pa janm bliye, nou pa janm manke fè sa. E ou menm tou, ou toujou pa janm neglije e fè yon frè ou fè yon sè abòne e ou pa janm neglije e pataje priyè w yo pou ke yon lòt moun kapab jwenn li. E se nan sans sa a, e nou pa janm, nou rekonesan anvè sa, e pou nou toujou kite yon salitasyon trè, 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 trè espesyal a chak fanatik de priyè matinal. Ebyen, nou kòmanse la avèk salitasyon, nou salye e sè Majorie Janvier depi USA, nou salye e la sè Marianette Goudet depi Miami, nou salye la sè Blandine depi Jacmel, nou salye sè Idley depi vil Jacmel, nou salye e Mika Ruth Kerline depi vil Jacmel, nou salye e Fanfan depi Onanvil, nou salye e Sherley Clédo depi La Boule, non, depi Pèlerin, e nou salye Pastè Joseph Leverrier depi Croix-des-Bouquets, nou salye la sè Lovely Confident depi Croix-des-Bouquets, nou salye Jean-Michel Confident, République Dominicaine, Succès c'est non. Nou salye, nou salye la sè Matt, nou salye la sè Matt, Mister Nicky, e nou salye Mister Nicky depi Delmas 75, e nou salye Maestro Désir Donald ki se youn nan fanatik number one de emisyon sa, nou salye la sè Gerdy depi USA, nou salye frè Jackson Similien, nou salye Mesye Gerbert depi vil Jacmel, nou salye la sè Fila, Horacio, nou salye tout sipòtè nou yo, nou salye tout moun ki toujou prè pou pataje e priyè yo, nou salye la sè Anna depi Repiblik Dominikèn, nou salye la sè Martine depi Croix-des-Bouquets, nou salye Madam Betty depi vil Jacmel. Frè e sè dan le Senyè, nou di Senyè a mèsi pou gras ke li fè nou, pou nou kapab e leve chak maten, pou nou kapab ale devan le twòn, e nou di Senyè a mèsi tou pou se gran privilèj ke li ban nou chak maten pou nou ret ansanm sou priyè matinal, e nou di l mèsi pou respirasyon ke li ban nou. Nou di li mèsi e pou tout gras ke li fè nou, pou tout kote nou te ye byen lwen nan fon labou e ke nou te ye, ebyen, Senyè a pa t manke fè nou gras e ke li menm li te fè nou gras e li sove nou e li restore lavi nou. Gen anpil moun ki mouri nan jou pase yo, gen anpil moun ki deja fini mal, men nou menm Senyè a fè nou gras, li kite nou an vi, e sitou nou menm k ap viv nan peyi Ayiti, sèjousi peyi a vrèman pa bon. E n ap priye, nou dwe toujou ap priye Bondye pou Bondye kapab fè nou gras, paske legliz de Jésus-Christ est encore sur cette terre, l'église de Jésus-Christ est encore dans ce pays, frères et sœurs du Seigneur. E gen de sè, gen de frè, gen de bien-aimés, gen de grands serviteurs de Dieu dans ce pays, des grandes servantes de Dieu et dans ce pays, frères et sœurs, Seyè a va gen pitye pou nou e li va fè nou gras e li p ap livre nou nan men mechan yo. Alelouya. Li va fè nou gras e li va epanye nou de jijman l, paske legliz li ankò sur cette terre. Bien-aimés frères et sœurs dans le Seigneur, e maten an nou salye w dans le nom de Jésus-Christ. Nou toujou kontan e se toujou yon plezi pou nou toujou avèk ou e ke kote nou pataje Sòm 16 avèk ou, ke kote sèvitè David pale avèk Seyè a e li di, ala yon bèl eritaj ki vini pou mwen. Ala kontan mwen kontan pou pòsyon pa m nan. M ap fè louwanj Senyè a paske li ban m bon konsèy. Kote moun Senyè a bay bon konsèy yo? M ta renmen tande nou wi atravè kòmantè yo. M ta renmen wè nou avèk men nou anlè devan Senyè a. M ta renmen wè nou maten ki mouvman ke n ap fè. M pa konnen ki desizyon ke ou te gen pou w pran nan vi w, men avan ke w te pran, ou t al kot Bondye dan lapriyè, e Seyè a pa t kite w pran movèz desizyon. E Seyè a pa t kite ke desizyon ke ou ta pral pran pou al regrèt demen. E Bondye li menm, li te pèmèt ke ou te pran la bòn desizyon. Se sa David ap di maten an wi. Ala yon bèl eritaj ki vin pou mwen, ala kontan m kontan pou pòsyon pa m nan. M kontan pou pòsyon pa m nan. M ap fè louwanj Senyè a paske li ban m bon konsèy. Kote moun Bondye bay bon konsèy maten an? Sè Jidit, èske w, m ta renmen wè w, m ta renmen wè w avèk men leve nan konsèy Senyè a te ba ou. Kote moun Senyè a bay bon konsèy yo? Ou menm k ap drive nan peche, Senyè a pale avè w deja pou kite zòn kote w ye a. Senyè a montre w deja ki chemen pou pran pou sòti anba fòs enpwisans sa a. Kote moun Senyè a bay bon konsèy maten an? Hein? Frè e sè dan le Senyè, se pou nou toujou atantif avèk konsèy ke Bondye ap ba nou. Souvan gen de bagay ke nou pral fè, nou pa janm mete Bondye okouran de sa nou pral fè. E se sa k fè nou toujou souvan pran echèk ladan yo. E Bondye li menm pa respè ke li gen pou nou. E Bondye respekte volonte pèsonèl nou. Li pa fè nou wobo e li ba nou posibilite pou nou chwazi. Li ba nou posibilite pou nou gen gou pèsonèl nou. Wi. E li rive o pwen ke l ap ba nou konsèy, frè e sè dan le Senyè. Ou pa tande sa David di? A ma pwisans Sentespri, nan eksperyans ke m fè ak Bondye, Seyè a ban m bon konsèy, Seyè a ban m bon konsèy, e li fè kè m kontan. M ap fè louwanj Seyè a paske li ban m bon konsèy. M ta renmen wè maten tout moun, tout moun ki sou liy de priyè la, e ki kote Seyè a te ba yo bon konsèy, li, yo, kite yon kòmantè maten an, kite yon kòmantè maten an. De ou menm Seyè a, ou menm Seyè a te bay yon bon konsèy, kite yon kòmantè maten an. Sè Marianette Goudet, kite yon kòmantè. Succès Sednon, kite yon kòmantè. Ou menm Seyè a te bay yon bon konsèy, menm jan avèk sèvitè David te di, Seyè a ban m bon konsèy, ala kontan mwen kontan. Ou menm k ap tande priyè sa a, ou menm k ap tande priyè matinal, Suza Confident, Pastè Joseph Le Verrier, Evanjelis Josiane Saint Louis, Evanjelis Ricardo Louis, ou menm Seyè a te bay bon konsèy maten an, kite yon kòmantè. E la sè Ana depi Repiblik Dominikèn, la sè Marjorie Janvier, e kite yon kòmantè, kite yon kòmantè non, e ou menm Seyè a te bay bon konsèy. Frè e sè, nou konn gen yon pwoblèm pandan jounen an, sa vin koz ke li fè nou pase yon nwit ke nou pa ka dòmi. Dèfwa se pa, dèfwa se pa pwoblèm nan non ki konn fè nou pa ka dòmi. Dèfwa se Lesenyè k ap ba nou konsèy. Se sa sèvitè David di la. Li di, m ap fè louwanj Senyè paske li ban m bon konsèy. Menm lannuit konsyans mwen di m sa pou m fè. Menm lannuit wi. Alelouya. Konsyans mwen di m sa pou m fè. Bondye pale nan konsyans sèvitè li pandan nuit la. Menm lannuit Senyè a pale nan konsyans sèvitè li David. Pandan nuit la, dèfwa ou konn Dèfwa gen moun ki pa konn konprann si se Bondye k ap pale avè l lè l pa gen somèy, ap pale avè l nan konsyans li lè l pa gen somèy. E si w ta wè w peche, frè e sè dan le Senyè, ou fè sa ki mal devan Bondye, tanzantan ou pa gen yon refleksyon k ap pase nan panse w, ou pa gen yon regrè k ap pase nan panse w, ou pa gen yon konfesyon nan panse w, se pa paske ou kilpabilize tèt ou non, men se Bondye ki pale nan konsyans ou. Konsyans ou ap ba w konsèy, konsyans ou ap di w fò w jene, konsyans ou ap di w fòk mwen pran sak pou m kapab al jene, fòk m pran tout dispozisyon pou ke sa pa repwodui ankò, paske sa pa fè Bondye plezi. Fòk mwen rantre dan lapriyè. Ou se moun ki pou le Senyè. Ou se moun k ap fè wout vè Siyon, ou se moun k ap fè wout vè le sali, ou se moun Bondye gen zye fikse sou li, ou se moun ki pou letènite beni. O frè e sè byeneme dan le Senyè, O frè e sè dan le Senyè, sèvitè David di, m ap fè lwanj Senyè a paske li ban m bon konsèy. O, gen desizyon avan w pran yo al kot Bondye dan lapriyè. Gen desizyon avan w pran yo, ou dwe konsilte Bondye dan lapriyè. Paske gen desizyon tou avan ke pitit ou pran yo, Pase le tan dan la priyè. E si l pa vle priye pou li. E piga w janm dekouraje priye pou pitit ou. Chak mè de fanmi, chak mè de fanmi k ap tande priyè maten an, chak pè de fanmi k ap tande priyè sa maten an, lè Bondye ba w responsabilite, ou dwe toujou, ou dwe toujou ap priye pou pitit ou. Pou l, gen de desizyon, gen de desizyon ke w wè pitit ou vle pran. Si l pa vle priye, ou menm, priye pou li. Priye pou li. A wi, ou dwe priye. Ou dwe priye lè moman nwa yo parèt. Gen de paran ki pa janm pran sa an responsab, ki pa janm pran responsabilite yo pou yo priye pou pitit yo lè sa va mal. Okontrè, yo plis prè pou yo ta modi timoun sa atravè de vye pawòl. Yo plis prè pou yo ta pwononse vye pawòl sou timoun sa. Non, li pa bon. Gen de jan ou wè ou gen pitit ou, gen de wout, gen de chimen ke w wè timoun sa pran. Ou dwe priye, ou dwe al kot Bondye pou sa k te rive Samson an. Pa rive pitit pa w la. Paske si malgre ke manman Samson, lè l t ap pale Samson, Samson pa t vle tande l, li te dwe rantre dan lapriyè. E si l te rantre dan lapriyè, pou l t ap kanpe devan Bondye, pou l t ap kanpe devan Seyè a, pou l t ap di, Seyè, tout pale m pale pitit mwen, tout sa mwen di li, ebyen, li te ka, Bondye te ka rive tande priyè l, ebyen, pou Samson li menm te kapab, Bondye te ka pèmèt ke yon bagay rive Samson, pou Samson pa t al tonbe kote l t al tonbe a, frè e sè. Lè pitit ou ap pran laj ke kote ke li kòmanse majè, ou bezwen priye pou li. Ou bezwen al devan Bondye pou li. Se yon gran responsablite, se yon gran travay. E frè e sè dan le Senyè, gon jan ou t ap sèvi Bondye. Men akoz de pitit ou, ou oblije vin pi prè Bondye. Paske aveni pitit ou depann de priyè, depann de jenou. Ou dwe ale devan lapriyè, ou dwe ale dan lapriyè pou pitit ou, pou l pa peri, pou liy sa ke l ap pran, frè e sè dan le Senyè. Gen de sitiyasyon ou wè k ap rantre nan lavi pitit ou, gen de liy ou wè pitit ou kòmanse ap pran, ou bezwen jenou, frè e sè dan le Senyè, pou Bondye beni w. Reyisi, paske reyisit pitit ou depann de priyè w. Reyisit ou depann de jenou w. Wi! Ou dwe desann sou jenou lè tou va mal. Li depann de lamantasyon yo. Pawòl Bondye di nan Lamantasyon chapitre 2 vèsè 19, li di, leve nan mitan nwit yo, pouse, pouse de kri pou lavi pitit nou k ap mouri grangou. Nan mitan lari yo, nan kwen lari yo, nou bezwen fè sa. Nou bezwen lamante devan Bondye antre les veilles de la nuit. Nou bezwen fè sa. Lamantasyon chapitre 2, frè e sè, ou kapab kòmanse depi nan vèsè 19 la, e Lamantasyon chapitre 2, ou kapab kòmanse depi nan chapit 19 la. Nou pa konnen konbyen fanmi k ap tande priyè maten Lamantasyon, yon gran responsablite ke le Senyè ba ou. Lamante pou pitit ou, jene pou pitit ou, pou lavi, pou reyisit pitit ou, frè e sè. Lapriyè pou yo. Lamante devan Bondye, jene pou yo. Pa konprann ke se sèlman fè edikasyon entèlektyèl timoun nan epi sa rete la, non. Anpil envestisman ke w fè nan timoun nan, gen anpil envestisman ke w fè. Envestisman sa yo, yo pa ka pèdi. Donk ou oblije ranmase pye w nan levanjil, ou oblije pran Bondye plis o serye, ou oblije monte nan yon nivo pi wo, paske Labib mande w dan Lamantasyon 2 vèsè 19 pou priye, pou priye, pou pouse de jemisman, pou kriye, pou lamante devan Bondye. Lamantasyon chapitre 2 vèsè 19, lève-toi, pousse des gémissements, pousse des gémissements. Gen bagay Bondye ta fè pou ou deja, men w pa pran lamantasyon yo o serye devan Bondye. Gen bagay Bondye ta fè pou pitit ou deja. Gen bagay Bondye ta fè nan fanmi ou deja. Gon laj pitit ou rive, li pa dwe nan mizè lakay ou ankò, se pou lapriyè Bondye. Pou Bondye mete yon moun sou wout li pou l sòti byen lakay ou. Nou dwe fè sa. Gen edikasyon ke w bay pitit ou, gen frekantasyon l pa ka genyen nan vi li. Gen yon jan ou leve pitit ou. Gen de seri de konpòteman ke li pa gen dwa afiche w fò w al kot Bondye dan lapriyè. Men se tèlman difisil paske dèfwa nou parese espirityèlman, nou pa vle lapriyè, nou pa vle jene. E poutan, être parent se yon gran responsabilite, se yon gran travay. Lè se paran ke ou ye fò w pran responsabilite w. Lòske se paran ke ou ye, fò w pran responsabilite w nan lavi pitit ou. Premye responsabilite Bondye ba ou, frè e sè, se pou enstwi timoun nan selon sa ki ekri nan pawòl Bondye a. Li di, paran, enstwi timoun yo selon vwa Seyè a, lè yo gran, yo p ap detounen. E se asirans sa ke Bondye bay. Paske se asirans sa Bondye bay. Oh, frères et sœurs, an nou enstwi timoun yo dans la connaissance de la parole de Dieu. E aprè sa, frères et sœurs, lè yo gran, yo p ap sou responsablite w. E yo p ap devye, e yo p ap detounen. E lè yo gran, sali yo p ap sou kont nou. Se lapriyè nou va sèlman lapriyè pou yo. Paske nou te fè tout sa n te gen pou nou fè. Nan Pwovèb chapitre 22 vèsè 6, enstwi lanfan, enstwi lanfan, alelouya, enstwi lanfan. Ou bezwen enstwi pitit ou nan Bondye. Ou bezwen enstwi pitit ou nan wout ke l dwe swiv la. Et quand il sera vieux, il ne se détournera pas. Lè l granmoun, li p ap detounen de wout sa, de chemen sa. Pwovèb 22 vèsè 6. Être parent, c'est une très grande responsabilité. C'est une très grande responsabilité. Yon responsab ke chak mè de fanmi, chak pè de fanmi dwe asime. Se pa sèlman fè timoun nan frekante de grandes écoles, fè l fè de grandes études, fè l fè grand inivèsite, men non, fòk ou ba li fòmasyon. Ou dwe montre l lapriyè. Lè w ap priye, ou dwe fè l vin jwenn ou. Èske w konprann? Montre l kèk tèks nan Bib la. Se vre, e gon laj timoun nan li ankò bebe, gen de bagay li poko ka sèvi, men afòs ke li wè w toujou w ap fè l, ebyen li kab vin fini pa fè l tou. Ou menm ki fèt nan fanmi kretyèn, ou wè levanjil la, ki itilite ke l te genyen nan lavi ou, men transmèt li bay pitit ou egalman. Donk, c'est une très grande responsabilité, frères et sœurs dans le Seigneur, e ke le Seigneur ba nou nan Lamentation 2, verset 19, leve, lève-toi, l ap pale avèk mère de famille, l ap pale avèk père de famille yo, hein, li di, lève-toi pour pousse des gémissements à l'entrée des veilles de la nuit. Pou nou fè sa, frères et sœurs, à l'entrée des veilles de la nuit, pou nou fè li, frères et sœurs. Frères et sœurs dans le Seigneur, gen priyè se nan nwit pou al kot Bondye. Gen priyè se a minui pou al kot Bondye, kot pou pitit ou. Gen priyè, m pa konnen kijan w prepare, men se a 3 heures du matin ou leve pou al kot le Seigneur pou pitit ou. Gen priyè se a 6 heures du matin. Pandan priyè du matin, ou leve pou lavi pitit ou. Se trè bon, se trè enpòtan pou al kot Bondye pou lavi pitit ou. Petèt ou kapab soufri de konpòteman pitit ou. Petèt ou soufri de kòman pitit ou li pran movèz direksyon. Kòman lavi l ap pase mal. E petèt ou gen chagren nan kè w ke pitit ou poko gon bout nan vi l pou l fè lawout, oubyen pitit ou li fè yon move maryaj e bagay yo difisil pou li. E sa li petèt fè enpak sou ou, men gen yon responsabilite ke ou petèt pa t pran, se ke Lesenyè te mande ou, lève-toi, pousse des gémissements, pousse des gémissements. Répand ton cœur comme de l'eau en présence du Seigneur. Lève tes mains vers lui pour la vie de tes enfants qui meurent de faim au coin de toutes les rues. Sèvitè Jeremi pa t konnen kote enspirasyon sa te soti non. Li pa t konnen kote enspirasyon sa te soti. Lamantasyon chapitre 2 vèsè 19, men pawòl Bondye, pwisans Bondye, Sentespri Bondye te enspire l pou pawòl sa yo kapab vin jwenn nou. E se yon gran responsablite ke Senyè a ba ou, mère de famille yo, père de famille yo, leve pou priye pou pitit ou. Leve le maten pou priye pou lavi pitit ou. Pou lavi pitit ou pa pase mal. Se sa Labib di nou, Lève-toi, pousse des gémissements à l'entrée des veilles de la nuit. Repends ton cœur comme de l'eau en présence du Seigneur. Lève tes mains vers lui pour la vie de tes enfants qui meurent de faim au coin de toutes les rues. Al kote Bondye, leve men w pou lavi pitit ou. Leve men w, leve men w pou lavi pitit ou, frè e sè. Gen de wout ke ou wè pitit ou ap pran, gen de chemen, gen de chemen ke pitit ou ap pran, wout, zanmi ke ou wè l ap frekante, pou jan ou fè edikasyon pitit ou, epi ou wè jounen jodi an, li pa vle tande w, li fè chwa ke li vle, li fè chwa ke li vle. Pa joure l, men pito al kote Bondye. Pitit ou se imaj ou. Pitit ou reprezante ou menm. Imaj ou reflete sou pitit ou. Se pou nou pa kite emosyon pote nou ale difè ke nou wè pitit nou ap pran move direksyon. Se pou nou lamante devan Bondye, se pou nou al kot Bondye, pou nou al remèt lavi pitit nou nan men Bondye, pou lavi pitit nou pa fini mal. David di nou nan Lamantasyon, li di, Lève-toi, pousse des gémissements. Pouse des gémissements, frères et sœurs, pou lavi pitit nou. Être parent, c'est une très grande responsabilité. Nou bezwen konnen sa. Gen anpil bagay ki rive pitit nou. Dèfwa se paske nou pa t pran responsabilite ke nou te dwe pran. Nou te plis rete ap joure. Nou te plis rete ap pale anpil. Dèfwa pale anpil la se pa li menm k ap pote solisyon an. Dèfwa joure a se pa li k ap pote solisyon an. Nou bezwen fè sa. Nou bezwen entèsede pou nos enfants, pou maryaj yo. Nou bezwen entèsede pou lavi pitit pitit nou nan lekòl yo, frekantasyon ke yo gen pou yo fè. Se trè enpòtan, frères et sœurs dans le Seigneur. E pou nou retounen, frères et sœurs, Sèvitè David di nan Sòm 16 la, li vle fè lwanj Senyè a, paske Senyè a ba li bon konsèy. Maten an, moun Bondye bay bon konsèy yo e ki reyisi vi yo. Bondye ba yo bon konsèy nan desizyon ke yo ta pral pran. Senyè a ba yo bon konsèy pou yo pa t fè erè. E se pou fè lwanj Senyè a. Se pou remèsye l. M ap fè lwanj Senyè a paske li ban m bon konsèy. Menm lannuit konsyans mwen di m sa pou m fè. Wè. Hein? Menm lannuit konsyans mwen di m kisa pou m fè. Pa bliye, gen dè fwa Senyè a pa pèmèt ke w dòmi. E se pa paske w pa gen somèy non. Se petèt yon bagay ki rive w swa pandan jounen an, se konsèy Bondye ap ba ou nan konsyans ou. A wè? Se konsèy ke Bondye ap ba ou pou kapab konnen kisa ou dwe fè nan demen si Dieu le veut. Se sa k fè ke li toujou bon lè yon bagay fenk pase, ou pa kouri pran yon desizyon. Hein? E dèfwa, dèfwa, dèfwa gen moun ki konn di, e la nuit apporte conseil. Se pa la nuit ki, se pa la nuit ki apporte conseil, men se le Seigneur qui apporte conseil pendant la nuit. Sèvitè David di sa nan Sòm 16 la. E li di, e nan Sòm 16, vèsè 7, M ap fè lwanj Senyè a paske li ban m bon konsèy. Menm pandan, menm pandan nuit la, konsyans mwen di m kisa pou m fè. Alelouya! Menm pandan nuit la, konsyans mwen di m kisa pou m fè. Paske, paske, paske Bondye souvan pale nan konsyans nou. Bondye souvan ba nou bon konsèy nan konsyans nou. E pa respè ke li gen pou nou, pa respè ke li gen pou nou, li ba nou libre abit la, li ba nou le chwa pou nou fè, li ba nou desizyon yo, men li pa pran dwa souveren ke li gen sou nou, men li ba nou konsèy, de preferans. Alelouya. Frè e sè dan le Senyè, ou dwe yon moun ki pran konsèy. Ou dwe yon moun ki pran konsèy. Gen moun ki pa pran konsèy. Non, si w pa pran konsèy, w ap echwe. Si w pa pran konsèy, mwen di sa, si w pa pran konsèy, w ap echwe. Gen anpil moun ki toujou panse ke sa ki nan tèt li a, se li ki bon an. Pyès moun pa, Bondye ka pale avè w a nenpòt moun. Bondye ka voye konsèy la pou ou atravè yon timoun. Ou dwe toujou mete zòrèy ou alekout. Ou pa dwe ap souzestime a kiyès ou ye pou ap vin ban m konsèy. Ou pa nan ki nivo, pa kite lògèy. Pa kite lògèy anvayi w frè e sè. Pa kite ògèy, pa rete ap satisfè ògèy ou an konprenan ke a, timoun ou ye, ki konsèy ou ka pote pou mwen? Non. Non. Bondye ka pale avèk nenpòt moun. Bondye ka itilize nenpòt moun pou pote konsèy ba ou. Nan Sòm 16 la ankò, David di ankò, li di konsa, e avan ke li fini nan vèsè 10 la pou rantre nan vèsè 11 la pou fini, e li di, Senyè a pa kite l kote mò yo ye a. Ou pa kite m kote mò yo ye a. Ou pa pèmèt moun k ap sèvi w la pouri anba tè. Senyè a, pa gen anyen ki enposib pou li. Pa gen anyen ki enposib pou li. Senyè a kapab epanye w de yon lanmò, ou menm ki malad, ou menm k ap soufri amèreman. Aji lafwa w nan Bondye. Sèvitè David te malad egalman, e li t ap soufri, men Senyè a te geri li. O, nan Sòm 103, li di, Mon âme bénit l'Éternel, mon âme bénit l'Éternel. Pa bliye, e li pa bliye okenn byenfè li yo. E li pa, se li menm ki geri w de tout maladi w ye, de tout maladi w, se li menm ki geri w. An nou lapriyè ansanm. Bondye ki konn geri a, Bondye ki konn sove, ki konn delivre a. Dieu de toute grâce, Dieu de toute éternité, ou menm ki merite tout glwa nan tout inivè. Ou se Bondye ki kòmande tout bagay de galaksi an galaksi. Tu es Dieu. Ou se l'immortel invisible. Nou pa ka wè w avèk je fizik nou. E nou pa kapab touche w avèk men fizik nou, Père de gloire. Men nou wè w, Senyè, atravè mirak ou yo. Nou wè w atravè byenfè yo, atravè byenfè yo, atravè pwodij yo, atravè lavi ke w ban nou, nou wè w, Senyè. Nou wè w, Dieu d'Abraham, d'Isaac, d'Israël, Rocher de Jacob, l'immortel invisible, atravè sekirite ke w ban nou, pou fason ke w pote nou sekou nan mitan danje yo, nan mitan malè yo, Père de gloire. E si maten nou gen lavi toujou, e si maten ke n ap respire toujou, se deja, Bondye, ou fè nou gras, Senyè, ou fè nou, Père de gloire. E nou di w mèsi pou sa. Nou di w mèsi paske w ap pran swen fanmi nou. Mèsi, Bondye vivan. Mèsi, Dye Abraham nan. Nou kapab di Ebenezer, Ebenezer, jusqu'ici l'Éternel nous a secourus. Nou kapab di mèsi paske ou pa kite plan mechan ou egzekite nan lavi nou. Ou pa kite konplo ke yo fè rive sou nou. Ou pa kite tout espedisyon ke yo fè sou nou, e yo rive sou nou. Nou pa kapab fè louwanj ou, Senyè, lè nou gade sa ou fè pou nou, kote ou soti avèk nou, byen ba ke ou pran nou, lè nou gade kòman ou pasyan avèk nou, Senyè Dye, nou di ou mèsi. Lè nou gade, mèsi, paske, Senyè Dye d'Abraham, d'Isaac, d'Israël, e malgre nou malad, n ap soufri, men nou gen espwa nan ou. Nou gen espwa nan ou yon jou ke ou va touche nou, Père de gloire. Yon jou, Senyè, ou va lonje men sou lavi nou. Yon jou, Senyè, ou va lonje men sou lavi pitit nou, Père de gloire. Yon jou, ou va di yon mo pou nou nan soufrans nou. Yon jou, ou va di yon mo, menm jan ou te fè l pou ansyen yo. Ou va di yon mo pou sè Judith Confident. Ou va di yon mo pou frè Jackson Similien, Père de gloire. Nou konnen pa gen anyen ki enposib, Senyè. Pa gen anyen ki enposib. E sa ki enposib la, se sa ke nou pa ka kwè a. E nou di w mèsi. Nou di w mèsi atravè pasyans ke ou te pran avèk nou. Malgre ou egzòte nou, malgre ou pale avèk nou, malgre konsèy ke ou pote pou nou pandan lanwit, Senyè. Men nou refize konsèy sa yo, nou fè afè pa nou pito. E si se pa t gras sa, nou pa t ap kapab la maten an pou nou nan prezans ou. Maten an, Rocher de Jacob. Ou konnen depi konbyen tan ke nou malad. Ou konnen depi konbyen tan ke n ap soufri. Ou konnen depi konbyen tan, Rocher de Jacob, maladi sa a kòmanse nan san nou. Maladi sa a kòmanse nan kè nou. Maladi sa a kòmanse nan zye nou, Père de gloire. Maladi sa a kòmanse nan ren nou. Ou konnen depi konbyen tan ke maladi sa a kòmanse, Senyè. Nan lapriyè maten an, Rocher de Jacob, le Mortel invisible. Nan lapriyè maten an, Senyè, ou menm ki konn bay la gerizon, ou menm ki konn delivre, ou menm ki konn sove, ou menm lè w fè entèvansyon, pèsòn moun pa ka opoze, paske ou se le souverain, le Dieu d'Abraham, d'Isaac, d'Israël, le rocher de Jacob. Mèsi. Ou se le Dieu vivant reyèl, malgre ou envizib nan zye fizik nou, men ou reyèl nan aksyon nou yo. Reyèl, ou reyèl! Menm jan chante a di, reyèl, reyèl, Kris reyèl pou mwen. Reyèl, ou reyèl nan lavi nou. E ou reyèl. Ou fè de bagay ke pyès moun pa ta kapab fè nan lavi nou. Ou fè de bagay ke ènmi an te di nou pa gen dwa janm kichòy, men ou fè l nan zye ènmi an. Ou leve nou byen wo. Ou retire nou nan fimye. Ou retire nou nan pousyè. Ou retire nou nan labou. Ou retire nou nan peche. Men ou ba nou libète. Men ou ba nou libète. E ke kote jodi nou kapab di, Jusqu'ici l'Éternel nous a secourus. Mèsi pou aksyon ke w poze nan fanmi nou. Ou reyèl nan aksyon ke w poze nan lavi pitit nou. Ou reyèl nan aksyon ke w poze nan aksyon ke w poze nan mezon lakay nou, nan fanmi nou, nan fwaye nou, nan maryaj nou. Ou reyèl, ou reyèl e mèsi Senyè. Senyè, si n ap viv toujou anba gwo maladi nou sòti, anba gwo operasyon ke nou sòti, Letènèl Bondye vivan, ou merite glwa, ou merite e ou merite tout konpliman yo, Senyè, ou kite nou viv an sante. Letènèl Dye, kote nou ye sou chèz woulant la, ou fè kè nou kontan, ou mete lajwa nan kè nou. Nan tan difisil sa yo, Bondye, ou ban nou manje pou nou manje, ou ban nou bwè. Wi Senyè, ou ban nou bwè, ou ban nou ji, ou ban nou dlo. Mèsi anpil, Rocher de Jacob. Ou ban nou manje, Senyè, e nou di w mèsi, nou di w mèsi. Se sèl ou menm ki kapab fè sa. Nou priye w, Pè, konsa, o non de ton Fils Jésus qui vit et qui règne au siècle des siècles. Amen. Frères et sœurs dans le Seigneur, se te frè w, frè Shelton Similien. Pa neglije abòne. Mèsi a ou menm ki toujou pran le soin pou kite yon grenn kòmantè pou di nou ki kote w ap tande priyè sa e konsa nan le soin pou pataje priyè matinal pou ke travay la kapab plis elaji. Ke Bondye beni w, ke Bondye touche w, ke Bondye touche w nan fanmi w, ke Bondye touche, ke Bondye beni w, ke Bondye sa ke w ap simonte yo. E ke Bondye beni pitit ou e ke Bondye fè w gras. Pa inyore konsèy ke Bondye pote ba ou nan nwit yo. Pa okipe moun k ap di w lanwi ap pot konsèy, se Bondye ki pote konsèy pou ou nan somèy yo, lè ou pa gen somèy yo. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Pa bliye kite yon kòmantè pou di nou kote w ap tande priyè sa a. Bye bye, à la prochaine. Tu es pour nous un refuge, un refuge, un appui, un secours qui ne manque jamais, jamais dans.